M pa vle kouri ak kantik sa menm aswè a. M pa vle kouri avè l. Ay. Paske aprè kantik sa m pral fè yon priyè. Pawòl. M pral fè yon priyè nan Matye chapit 14. Ay. Amèn, amèn. Amèn wi, amèn wi. Pawòl pou jounen an. Amèn, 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 amèn. M pa vle kouri ak kantik sa menm. Bonjou, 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 bonjou. Ki gen nan kantik la nèt. Kòman nou ye? Se yon plezi pou nou kapab rejwenn nou nan matine mèkredi 20 dawou 2025 lan. E legliz la konekte avè m, konekte w avè m, konekte w avè m. Mwen byen kontan rejwenn ou sou panèl, sou chanèl, sou platfòm pa nou an. Ou menm ki lakay ou, menm ki nan travay ou. Alelouya, ke Bondye touche. Nou kontan pou nou kapab reyini, rasanble pou nou prepare pawòl jounen an. Chèche Bondye, ènmi an pa ka griyen dan sou yo. Moun k ap chèche Bondye. Mwen rele Evens Lafleur, se zanmi pa ou kòm dabitid ki toujou la pou sèvi w nan pawòl jounen an. Moun k ap chèche Bondye pa konn pèdi batay. Non! Dakò chèche Bondye aswè a. Kòman w ye? Èske tout bagay anfòm? Èske tout bagay ok? Alelouya. Quelle mélodie, quelle mélodie, quelle mélodie. M pa vle kouri ak kantik sa menm aswè a. Kouri avè l. Pawòl jounen an. E aprè kantik sa m pral fè yon priyè. Yon gran bonjou a tout zanmi ki apresye, ki renmen, ki felisite, ki chouchoute pawòl jounen an. Mèsi paske ou fè nou santi ke ou renmen li, ou renmen emisyon sa. Amèn wi, amèn wi. E m rete kwè w ap fè nou santi ou plis renmen l lòske ou abòne avèk chanèl nou yo. M pa vle kouri ak kantik sa menm. Lòske ou kòmante, ou like, ou pataje, lè sa n ap santi lanmou an manifeste plis. Se sa menm. Amèn. Amèn, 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 amèn. Legliz la konekte avè m, konekte w avè m, konekte w avè m. Ah! Kèlkeswa kote w ye, ou menm ki lakay, ou menm ki nan travay, ou menm ki anba live la, ke Lesenyè touche w. Alelouya. Ke Bondye touche w, ke Bondye pale avè w. Moun k ap chèche Bondye pa konn soti wont. Moun k ap chèche Bondye pa ka kriye toutan. Moun k ap chèche Bondye, ènmi an pa ka griyen dan sou yo. Sa m kwè l, m kwè l, m kwè l e m kwè ladan l menm si mwen m pa ka beni w men gon Bondye k ka beni w. Kantik sa menm aswè a. M pa vle kouri avè l. Menm si m pa ka rekonpanse w paske w toujou anba live nou yo, w toujou avèk nou, w toujou ap swiv nou. 14. Menm si m pa gen anyen kòm kado m ka ofri w, men gon Bondye ki ka beni w. Amèn wi, amèn wi. Ah, mon Jésus. Amèn, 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 amèn. M pa vle kouri ak kantik sa menm. Pawòl M vle poze m nan kantik la. Pou m souse tout mwèl ki gen nan kantik la nèt. Pou m souse tout sa ki gen nan kantik sa nèt. Amèn. Amèn, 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 amèn. Legliz la konekte avè m. Bonjou a zanmi Ayiti, zanmi Sendomeng, zanmi Chili, zanmi toupatou, zanmi tout kote, zanmi k toujou la, hein. Ou menm ki la. Zanmi k pa janm pa la, zanmi k toujou ap tann pawòl jounen an. Ke Bondye touche w, ke Bondye pale avè w. Gen moun ki like, ki kòmante, ki mete l nan favori yo. K ap chèche Bondye, ènmi an pa ka griyen dan sou yo. Moun k ap chèche Bondye, ènmi an pa ka fè fèt sou do yo. M pa ka pase sou ou san m pa remèsye w, san m pa di w bon kouraj, tyenbe la, ann avanse ansanm. Pèdi batay! Non! Dakò chèche Bondye aswè a. Djoube, kòman nou ye, Djoube? M pa vle kouri ak kantik sa menm aswè a. M pa vle kouri avè l. Ay. Paske aprè kantik sa m pral fè yon priyè. fè yon priyè nan Matye chapit 14. Ay, amèn, amèn. Amèn wi, amèn wi. Glwa a Jezi. Nou genyen yon zanmi, yon bon zanmi ki jodi an ap fete anivèsè de nesans li. M pa vle kouri ak kantik sa men m vle poze m nan kantik. Zanmi sa reponn o non de Jacobin Dorcy. M souse tout sa k gen nan kantik sa nèt. Misye pap viv Ayiti, misye pap viv Ayiti, men misye ap fete jodi an yon nouvo prentan. Amèn, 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 amèn. Bon anivèsè monchè, tout sa k bon nou dedye emisyon jodi an a ou menm. Pawòl jounen mèkredi 20 dawou a, nou dedye l a ou menm. Jacobin Dorcy, bòn fèt. Menm ki lakay ou, menm ki nan travay ou, menm ki anba live la, ke le Senyè touche w. Alelouya. Ke Bondye touche w, ke Bondye pale avè w. Moun k ap chèche. N ap avanse pou nou rantre dirèkteman nan pawòl jounen an. Toutan, moun k ap chèche. K ap chèche Bondye, ènmi an pa ka. Gade zanmi, gade moun, gade moun, gade moun. Ey, pa ka sòti lakay ou. Moun k ap chèche Bondye pa konn pèdi batay. Non! Dakò chèche Bondye aswè a. Tchenbe la, ann avanse. Pawòl pou jounen an. Legliz ann ale, premye sòm ann ale, amèn, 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 e wi san atann, attendre, je vais tendre mon bonheur pour lui. Qui s'élance, qui s'élance, qui s'avance. Jacobin Dorcy, mon ami, mon frère. De mon Dieu, de mon Dieu, de mon Dieu, je suis l'enfant et celui qui me. Pawòl jounen an. Leve men w di près du trône, près du trône, la couronne attend le vainqueur. Nul rêve, nul rêve, qu'on s'élève, attire le Seigneur. Pawòl jounen an, n ap vanse vè pawòl la ke anpil moun ki konekte la, malgre tout sa w tande m ap di la, yo p ap tande anyen nan sa m ap di. M pa vle kouri avè l. Ay. Anpil moun ki konekte avè m la maten an, yo p ap tann anyen nan sa w tande m di deja yo. Ay. Men yo sèlman ap tann pawòl jounen an. Pawòl jounen an, yo renmen l, yo viv ladan l, epi yo koupe l, yo lage l. Amèn wi, amèn. Gen yon zanmi ki ekri nou sou TikTok, li di, èske w konn enpòtans sa w ap fè a? Amèn, amèn, amèn. Souvan wi, ou konn ap fè yon bagay ou pa konn valè l, ou pa konn enpòtans li, men se moun k ap viv li, se yo k pral di w, se yo k pral ba l valè ke l genyen an. Pou m souse tout sa k gen. Sa rive souvan, mon frère. Amèn. Sa rive souvan mon ami. M pa vle kouri ak kantik sa menm aswè a. Anpil fwa sa wap fè a ou pa konn valè l, ou pa konn enpòtans li men se moun kap viv li, moun kap viv li, moun kap viv li hein. Ki pral konpare reyalite ki sòti ladann nan ak reyalite ke yap viv la. Gen de pawòl yon moun di se de pawòl pwofetik, sa pa vle di li menm li anndan sitiyasyon an, men lòske pawòl la ale, lòske l pati, li pral jwenn mèt li kanmenm pandan pakou li. Kouri ak kantik sa menm. M vle poze m nan kantik la. Pawòl pou m souse pou jounen an. Si m manti ou mèt di m manti. Pou m souse tout sa k gen nan kantik sa nèt. Amèn. E sa k fè kèlkeswa moun ki genyen yon mikwo nan men l li pa ta dwe itilize l mal. Amèn, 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 amèn. Ou pa ta dwe itilize yon mikwo ke w genyen mal. Ah, kèlkeswa kote w ye, Ou menm ki lakay ou, ou menm ki nan travay, ou menm ki anba live la, ke le Senyè touche w. Alelouya. Ou pa ta dwe itilize yon mikwo ke w genyen sèlman pou ranse, pou griyen dan, hein. Moun k ap chèche Bondye. Pou di, pou fè anyen k pa vo anyen, hein. Chèche Bondye, ènmi an pa ka fè fèt sou do yo. Moun. Menm si w amize, ou blage, men fòk omwen ta genyen yon bagay ki sòti ki pral itil, ki pral sèvi. Chèche Bondye aswè a. A youn ou plizyè moun ki nan nesesite, hein. E kouri ak kantik sa menm aswè a. Pawòl jounen an, lè a rive. Ay. Paske aprè kantik sa m pral fè yon priyè. M pral fè yon priyè nan Matye chapit 14. Ay. Amèn, amèn. Amèn wi, amèn wi. Glwa a Jezi. Amèn. Fondasyon yon ti mezon pran yon ti tan. M pa vle kouri ak kantik sa. Fondasyon yon gwo mezon pran anpil tan. Ki gen nan kantik la nèt. Pou m souse tout sa k gen nan kantik sa. Paske yo pap nan menm dimansyon. Tank ou pral pi lwen ou mande plis swen. Amèn, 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 amèn. Tank ou mande plis swen ou mande plis tan. Konekte w avè m. Ah. Pa bliye, deplase avan, pa vle di rive avan. Ki nan travay ou menm ki anba live la ke le Senyè. Pawòl jounen an. Ke Bondye touche w, ke Bondye pale avè w. Moun k ap chèche Bondye pa konn soti wont. Moun k ap chèche Bondye pa ka kriye toutan. Moun k ap chèche Bondye, ènmi an pa ka griyen dan sou yo. Moun k ap chèche Bondye, ènmi an pa ka fè fèt sou do yo. Moun k ap chèche Bondye, sèkèy pa ka soti lakay ou. Moun k ap chèche Bondye pa konn pèdi batay. Non! Dakò chèche Bondye aswè a. Kite m reprann pou ou pawòl jounen an. M pa vle kouri ak kantik sa menm aswè a. Fondasyon yon ti mezon pran yon ti tan. Paske aprè. Fondasyon yon gwo mezon pran anpil tan. Nan Matye chapit 14. Ay. Paske yo pap nan menm dimansyon. Tank ou pral pi lwen, ou mande plis swen. Tank ou mande plis swen, w ap pran plis tan. Jezi. Ay. Pa bliye, deplase avan pa vle di rive avan. Kite l an gwo oubyen detaye l. M vle poze m nan kantik la pou m souse tout mwen ki gen nan kantik la nèt, pou m souse tout sa k gen nan kantik sa a nèt. Amèn. Pawòl pou jounen an. Amèn, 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 amèn. Legliz la konekte avè m, konekte w avè m, konekte w avè m. Ah. Mèsi Adler, mèsi monchè, mèsi, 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 mèsi. Ou menm ki la. Mèsi Sophie, mèsi a tout zanmi ki lage la anba pawòl jounen an. Alelouya. Se yon reyalite, m te di w sa, malgre tout sa m t ap di avan yo, pa gen moun ki t ap tann yo. Ti wont. Men se pawòl jounen an yo. Moun k ap chèche Bondye, ènmi an pa ka fè fèt sou. Pawòl jounen an yo t ap tann nan menm. Kèy pa ka sòti lakay ou. Epi tout zanmi prè pou ale tou la wi, paske yo gentan jwenn pawòl jounen an. Yo pral koupe, lage, yo pral analize, kòmante pawòl jounen an. Alelouya. Legliz ann ale, koneksyon ann ale, amèn, amèn, amèn. E wi, sanzatann, j'attendrai, je vais tendre mon bonheur pour lui. Franso, kòman nou ye? Adler, bonjour. Bonjour à Sophie, bonjour, bonjour, bonjour à sœur Ketia. Je suis l'enfant et celui qui me défend. Amen. Elviller, bonjour. De toutes les prières. Leve men w di près du trône. Les amis, les fans, les super, les super, les super, super, super branchés, super connectés, bonjour. Les super amis. Ami de partout. Pawòl jounen an. Mèsi tout moun, tout zanmi, tout fan ki t ap swiv pawòl jounen an. Mèsi pou apresyasyon nou. Mèsi pou akèy nou. Mèsi paske nou toujou la. Mèsi paske n ap travay. Ou menm k ap kòmante, like, pataje, ou menm k ap abòne ak platfòm nan. Pase sou YouTube, ban nou grenn abòne a, sou Facebook, fè menm bagay la, sou TikTok, epi menm bagay la. Radio Exode. Nou an kolaborasyon avèk Media Retour Christ la. Bon mercredi, bonne journée, que le Seigneur vous bénisse. Bye bye. Amen. Leve men w di Dieu de grâce, Dieu de grâce, que.